Mesdames et messieurs, chers frères et sœurs, chers collègues, chers amis, chers compatriotes, chers fans inconditionnels, bonjour et bonsoir. Mwen salye chak moun yon fason spesyal e fòk mwen diw kèlkeswa moun ou ye sou chanèl la mwen renmenw anpil. Ou menm ki se nouvo abòne e pèmèt mwen diw se avèk lajwa o kè lèm wè ou abòne ou toujou kite yon mesaj pou nou, nou bay sa anpil valè. Bonjou, bonswa mèdam e mèsye, nan videyo jodi a nou pral pale w E an lon e an laj, kòman afè remèt kòb Copa Airlines la ye? Anpil nan nou ap tann videyo sa byen lontan, anpil kesyon, e se aprè m fin resevwa anpil kesyon e prive, e mwen chwazi fè ti videyo sa de fason aske pou m kapab ede kèk zanmi. Copa Airlines remèt tout kòb yo. M panse anpil nan nou se videyo sa nou tap tann sou chanèl la paske gen anpil moun ki pa jwenn enfòmasyon sa pou ta kapab ede yo avèk enfòmasyon sila. Mezanmi gen bagay ke moun pa konnen ki rete yon kapab di yon kaskèt chinwa. Gen kliyan ki t achte biyè nan Copa Airlines jiska sèt prezant minit yo pa rive jwenn kòb yo. Depandamman nan ajans de vwayaj kliyan t achte biyè a, se rezon sa ki koz ki kliyan pa ka jwenn e lajan l lan de retou. Lajan yo remèt vre, gen anpil lajan Copa Airlines deja remèt. Ou pa ta renmen konnen? Ebyen se sa m vin esplike w. Se sa m vin esplike w menm nan ti videyo sa. Pandansetan, ou menm ki poko fè sa, ban nou ti like la. Men kisa mwen te kapab di w, Copa Airlines vrèman li remèt anpil kòb, gen anpil moun ki jwenn kòb, gen yon pakèt moun ki poko janm jwenn kòb yo. E fòk mwen di w tou, Copa Airlines li menm li sòti yon lis avèk tout moun ki sipoze jwenn kòb yo, e gen anpil moun ki pa jwenn kòb. E nou konnen moun ki pa jwenn kòb yo, yo toujou rete, yo pa pè moun, yo toujou ap pale. Medam e mesye, an nou antre nan videyo a. E sa ki enpòtan se pale w e eksplike w an lon e an laj kòman afè kesyon remèt lajan an ye. Se sa nou vini fè maten an, nou vini avèk yon ton e ke w kapab wè nou vini pou nou eksplike w yon bagay. Wi, vrèman vre, kou pa remèt kòb yo, gen moun ki pa jwenn kòb, sa k fè sa? Ki rezon ki koz? Daprè enfòmasyon ke nou genyen, Copa remèt tout lajan yo, men lajan yo ta sanble rete nan men ajan yo. Ajans de vwayaj yo, se ajans de vwayaj yo ki kenbe kòb la yo oubyen ki pa remèt yo a kliyan ki te achte biyè yo. Ban m pote yon eksplikasyon ki sanse klè pou ou. Lè w achte yon biyè nan men yon ajans de vwayaj, ajans de vwayaj la gen 2 opsyon. Ki 2 opsyon yo ye? Premyèman, premye opsyon an, li kapab fè biyè a dirèkteman avèk Copa Airlines. Dezyèmman, li kapab pase pa yon fonesedòl. Gen moun ki di fonisidòl, gen moun ki di fonesedòl. Kisa yon fonesedòl ye? Ebyen, yon fonesedòl se yon moun k achte an gwo e pou li vann an detay. Nan domèn sa, vrèman vre se laverite paske nou menm k ap òganize de vwayaj e ki fè kontra avèk avyon an, toujou gen lòt ajans de vwayaj ki pran l nan men nou avèk yon ti pri pou y al vann yo nan yon lòt pri. Sa li egziste, sa se laverite. Ebyen, fonesedòl Copa Airlines yo yo menm se moun ki gen gwo limit. Menm ke m ta di gwo limit la, gen moun ki gen dwa pa ki pa ka tande, gen moun pawòl sa pa rive sou yo. Nou konnen isit nan Brezil, e lè yo di limit sou yon katon kredi, ou gen limit ou pa ka depase. Si yo di katon kredi w la, ou ka achte pou sèlman 500 reyal, ou pa ka depase 500 reyal la. Sa vle di ke moun ki gen gwo limit sa yo, yo menm, yo ka achte prèske tout vòl la nèt, epi yo menm y al vann li, y al revann li. Ou pa konprann? Se nan ide sa a, founisè dòl yo menm, yo toujou achte anpil nan men konpayi la pou yo revann yo avèk lòt ajans de vwayaj. Se nan rezon sa tou ki fè anpil ajans de vwayaj yo, yo toujou gen e opòtinite pou yo achte nan yon founisè dòl kote yo kapab jwenn biyè a yon fason ke yo kapab revann ni ankò pou yo kapab fè yon ti monnen. Ebyen medam e mesye, gen anpil moun k ap rele yo pa jwenn kòb yo, Kòb sa yo, pafwa yo pa nan men ajans de vwayaj la. Kòb la pa nan men ajans de vwayaj la, kòb la nan men fonisidòl yo. Èske w konprann? Kòb la pa nan men ajans de vwayaj ou t achte biyè a. Sela ve di ke anpil kòb bay vrèman vre, kòb yo remèt vrèman vre, e si w wè w poko jwenn kòb la, se paske Founisidòl la, li menm, ni pa ko rive nan non pa w. Depandamman kote w t achte biyè a, n ap toujou di sa. Oke. Pandansetan, èske biyè davyon w lan li te repoze a 100 pou 100 nan Copa? Èske se nan Copa dirèkteman ou te fè l? Si w te fè l dirèkteman nan Copa, la ou p ap gen tèt kase, w ap jwenn lajan w lan pi fasil ke yon lòt moun ki te fè biyè l la nan yon ajans de vwayaj, paske pafwa ajans de vwayaj yo, yo menm yo pa fè biyè a dirèkteman nan Copa Airlines. Sa pral rann yon pwoblèm tou ke lajan w lan ou gen dwa pa ka jwenn li. Kisa m ta renmen atire atansyon chak moun k ap tande videyo sa a oubyen sila yo ki gen kòb deyò nan Copa Airlines ki poko jwenn kòb sa a? Gen 2 bagay mwen ta renmen atire atansyon w sou yo. Kisa yo ye? Premye bagay la se rele nan Copa avèk biyè davyon w lan, bay nimewo biyè w la pou w konfime èske kòb sa a remèt deja ou ankò èske kòb sa a pako remèt. Tande byen wi. E an dotre tèm, m ap di chak moun, e gen moun, e pou w kapab gen yon enfòmasyon ki sur, ou oblije rele nan Copa Airlines avèk biyè davyon w lan nan men, kounye a kisa w ap fè? W ap pran yon telefòn, yon lòt telefòn, e w ap anrejistre kominikasyon sa a. Lè w anrejistre kominikasyon an, Kounye a la menm, sa pral rann ke lè w antre an kontak avèk ajans de vwayaj ou a, kote w te fè biyè a, kounye a la menm, lè ajans de vwayaj la di w li pako resevwa oken notifikasyon de lajan w lan, konsa tou, si lè w te rele konpayi Airlines la, yo di w yo bay lajan w lan deja avèk ajans de vwayaj la, konsa tou, avèk prèv sa a, kote w te rele yo a, Kounye a w ap kapab sètifye ke lajan w lan deja remèt avèk nimewo biyè a. Ou kapab rele nan Copa Airlines pou sètifye ke ou poko jwenn lajan pa w la. Si Copa Airlines di w wi, yo remèt lajan deja, kounye a ou menm avèk anrejistreman sa ou fè avèk sou lòt telefòn nan, kounye a la menm w ap kapab ale nan ajans de vwayaj la pou reklame lajan w lan. Dezyèm bagay la se founisidòl ki te ba w biyè a, se rantre an kontak avè l sou sa ki gen a wè avèk ranbousman kòb sa a. Se li menm ki kapab enfòme w pou l di w tout sa li konnen de afè ranbousman de kòb Copa Airlines li menm li remèt yo. Konsa, si w fè sa, l ap itil ou anpil, petèt ranbousman pa w la gen dwa pa aktyalize. E lè w antre an kontak avèk founisidòl la, li menm l ap chèche mwayen aktyalize biyè w la sou sistèm nan pou yo kapab jwenn tout enfòmasyon de lajan w lan si konpayi la deja remèt li ou ankò founisidòl la si l pako jwenn enfòmasyon de lajan pa w la. Konsèy mwen pou ou, ou menm ki te achte yon biyè nan Copa Airlines, kèlkeswa ajans de vwayaj la, se mande l kòb ou. Mande l kòb ou paske tout kòb yo, Copa Airlines deja remèt tout kòb yo. Medam e mesye, yon trik ki vrèman enpòtan, pandan w rele nan Copa Airlines, e M panse telefòn moun yo kounya la gen mwayen pou kapab aktive oubyen mete l sou viva voz, omwen pou kapab anrejistre konvèzasyon an. Lè w al kot ajans de vwayaj la, kote l ap di w lajan pa w la pako remèt, lè konpayi la deklare w wi li deja remèt lajan pa w la, avèk vwa sa a ou te anrejistre a, w ap kapab konvenk moun yo paske Se yo menm ki koz ou pa ka jwenn lajan w lan, la w ap kapab konvenk yo avèk prèv a la men kote w te rele kopa a, lè sa yo p ap gen wout pa bwa paske ou gen prèv pou sètifye ke ou te rele nan kopa, lajan w lan libere deja pou yo remèt ou lajan w. Mwen menm kisa mwen vini pou m fè, m vini pou m ba w enfòmasyon, mwen pa nan zanmitay ni ak kopa ni avèk oken kliyan, nou vini pou n bay enfòmasyon an jan l ye. Pa bliye, ou te gen dwa achte biyè a nan men yon ajans, epi ajans lan li menm, pa bliye m te di w li pase pa yon fonisidòl. Lè ajans lan gen dwa pa konnen, li menm l ap toujou transmèt vokal sa a ou te anrejistre a bay fonisidòl la ki pou pèmèt ke avèk prèv a la men ke konpayi la deja libere lajan biyè w la de retou pou ou. Ou menm ki te gen yon biyè ki poko ka jwenn lajan an, se mete ajans de vwayaj la cho. Si toutfwa ke ajans de vwayaj la menm pa gen enfòmasyon, di l pale avèk moun oubyen fonisidòl ke l te achte biyè pou ou a, e pou l kapab konfime ke biyè w la oubyen lajan an deja nan kont li pou l remèt lajan. E mezanmi bagay yo pa fasil nan dènye jou sa yo paske yon moun ki ta achte yon biyè e konbyen ane pase sou lajan, ou pa ka jwenn lajan. E m konnen gen anpil moun ki gen lajan deyò pou bagay sa. E nou espere ke chak moun va konprann paske e tout lajan yo deja remèt. Copa Airlines remèt tout lajan yo. Mwen eksplike nou byen, mwen pale nou an byen, e kòman afè remèt lajan ye. E nou bezwen jwenn avèk ajans de vwayaj ke nou te fè biyè a. E si li pa konnen, m panse li konnen, yo konn bagay la byen paske e lè biyè achte, se de konsè avèk yon fonisidòl. Se fonisidòl la ki gen tout enfòmasyon. Pafwa ajans de vwayaj yo konn fè de bagay oubyen yo wè Ti Jak te achte yon biyè oubyen Ti Jan te achte yon biyè e Ti Jak pa reklame lajan biyè l la, ebyen Ti Jan vini yo bay Ti Jan lajan biyè Ti Jak la. E mesaj n ap lanse, pinga nou fè sa paske to ou ta mèt biyè a ap vin chache lajan, lè sa a ou p ap gen kote pou mete dèyè w. Bon atandè sali, se te zanmi w frè Wilnes Production, n a wè nan yon lòt videyo.